Èske yon moun ka gen plizyè tip de kansè an menm tan? Plizyè kalite kansè an menm tan? Wi, li posib pou yon moun gen plizyè kalite oubyen plizyè tip kansè an menm tan. Yo rele sa kansè miltip oubyen multiple primary cancers. Sa rive lè de oubyen plis kansè devlope endepandamman youn ak lòt nan diferan ògàn oswa nan diferan tisi nan kò a. Li enpòtan pou nou pa konfonn sa avèk yon kansè ki gaye. Yon kansè ki gaye, se yon kansè ki nan faz metastaz. Diferans ki genyen ant lè yon moun genyen yon miltip kansè, yon kansè miltip, avèk yon kansè ki gaye, se de bagay diferan. Yon kansè ki gaye, se yon kansè, se lè moun nan gen yon sèl kansè, men kansè a pran faz metastaz la, li kòmanse gaye nan tout kò a. Sa se yon kansè. Men lè moun nan genyen yon kansè miltip, se yon kansè ki ka devlope nan diferan ògàn oubyen tisi diferan nan kò a. Jan m di nou an, lè yon kansè gaye nan kò a, se lè yon kansè, pa egzanp, nan tete, li gen kapasite, yon selil ki nan kansè a gen kapasite pou l vwayaje, pou l ale etabli l, pa egzanp, nan poumon an. Lè sa a, li nan faz metastaz, li nan faz anvayisè, sa vle di l ap anvayi. Men lè ou genyen yon kansè miltip, se lè chak kansè yo pran nesans pou kont yo. Se chak kansè sa yo, se yon maladi diferan, se yon kansè diferan. E yo chak gen koz pa yo. Kounye a, poukisa sa rive? Poukisa yon moun ka gen plizyè kansè an menm tan? Gen plizyè faktè ki ka ogmante risk pou yon moun gen plizyè tip de kansè an menm tan. Genyen predispozisyon jenetik, sa nou te ka rele ereditè a. Gen kèk moun ki tou fèt avèk mitasyon nan jèn yo, tankou jèn BRCA1 oswa BRCA2, ki fè kò yo pi vilnerab pou yo ka devlope plizyè kalite kansè, tankou kansè nan tete, ovè, oswa pwostat. Si sa rive, ki tip de tretman yo fè pou yo? Tretman yo itilize pou yo geri yon premye kansè, tankou gen chimyoterapi oswa radyoterapi, kapab nan kèk ka ki ra, domaje ADN selil ki an sante yo, sa ki ka mennen nan devlopman yon dezyèm kansè apre plizyè ane. Faktè anviwònman ka pwovoke sa tou, pa egzanp, jan m toujou di nan tout videyo yo, moun ki fimen anpil, ki bwè anpil, tout sa yo ka devlope plizyè tip de kansè. M pa vle fè videyo a long, se yon ti detay m te jis ap ba nou, yon kesyon yo te poze m, èske yon moun ka devlope plizyè kansè an menm tan? Wi, e m te vle fè moun nan konnen ke wi, ou ka devlope plizyè kansè an menm tan ki pa menm kansè a, paske si w ap fimen anpil, fimen anpil gen tip de kansè pa l li bay, m kwè se kansè poumon, e bwè anpil gen kansè pa l, kansè fwa, e gen anpil lòt kansè ki devlope, pa egzanp, pa pwodui chimik, e anviwònman, tout sa yo gen tip de kansè. Sa vle di, e sitou, jan m di w lan, ou ka devlope l tou nan jèn, sa vle di jenetik. Sa vle di, si w gen yon fanmi w ki te eritye de sa, li ka kite jèn nan pou ou, e sa se yon fason ke ou menm ou riske pou w devlope yon kansè, menm si w pran tout prekosyon posib, men sa pa enpeche si pou l rive nan san w, l ap rive, paske ou gen grann ou, ou gen tonton w, ou gen matant ou ki te gen kansè. Sa vle di toujou pran anpil prekosyon, jan m di nou an, pou nou evite atrape yon seri de kansè. E la m met fen a videyo a, m panse ke n ap tounen pou yon lòt videyo trè rapid. Bye bye.